Ki te gen gwoup enterè ki nan goumen antre yo pandan yo bliye sò popilasyon an. Tout moun ap goumen kiyès k ap, kisa m ap jwenn? Si ap gen eleksyon kòman m ap kanpe? Fò m jwenn kòb, fò m fè kòb, fò m fè lajan. Epi peyi ap depafini sou pye. Enstitisyon yo fin kraze. Nou pa bezwen menm pale de enstitisyon. Men nan kisa w ye la wi. Se yon peyi k ap depafini. Se yon peyi k ap depafini. E pandan ke dirijan yo ap fè lajan, dirijan yo y ap goumen antre yo, men popilasyon an li menm li pa ka viv. Li pa ka viv. Moun Solino se anmwe y ap rele. Tout kote Gantye, tout se anmwe y ap rele. Paske nèg a zam yo fin pran tout teritwa yo e kisa otorite yo fè? Anyen. Otorite yo pa fè anyen ditou. Se jis kanpe gade, epi tan ap pase, tan ap pase, tan ap pase, epi nèg la, misyon l, ki misyon l te genyen, se te vin fè eleksyon. Ou pa ka fè eleksyon. Se vin fè, se met sekirite. Ou pa ka met sekirite. Men kisa w ap rete fè la ankò? Kisa w ap rete fè la ankò? Donk lojik la se kenbe pouvwa. Kisa w ap rete fè ankò la? Kenbe pouvwa pou fè kisa? Se kenbe pouvwa. Kenbe pouvwa pa gen, si w ap kenbe pouvwa pa gen lòt bagay pou vin pi rich wi. A la manyè d'Ariel, e sa fè m di w, jodi a nou dwe klè, ni Ariel Henry, ni Doktè Garry, pa gen diferans. Si w gentan montre ke w pa ka bay sekirite, ou gentan montre ke ou pap ka rive fè eleksyon, enben si w ap kenbe pouvwa e pa pou lòt bagay, e pou fè kòb. W ap kenbe pouvwa pou vin pi rich, w ap kenbe pouvwa pou fè klan w vin pi rich, se sa w ap eseye fè la.